Mwen salye w nenpòt kote w ape tande nou. Mwen swete ke Leseyè beni w. N ape salye de manière spéciale le révérend Clifford Minardi. M pran anpil swen pou m pa site non moun, pou pa ta gen jalouzi, men sa a, se yon lòt plak. Pastè Clifford se pastè legliz de Dieu de la Prophétie de Vieux Bourg d'Aquin ki ap viv Ozetazini. Donk sa se yon lòt fòm, yon lòt mezi. Nou salye li e nou kwè ke Leseyè ava ba li gras nesesè pou li kontinye milite. Toujou nan Matye chapitre 5, nan espas vèsè 1 a vèsè 12 la, ki prezante nou les caractéristiques de sèl ki genyen kòm fonksyon gou. Sèl ki bay gou a, se yon pauvre en esprit. Sèl ki bay gou a, se yon aflije. Nou te wè de karakteristik sa yo yè swa. Sèl ki bay gou a, se yon pauvre en esprit. Sa vle di yon moun ki kwè ke l san Leseyè, san lakwa, li pa t ap anyen. Se yon moun ki yon aflije. E afliksyon sa a, se yon tristès ki vini akoz li pèdi la prezans de Dye. E prezans de Dye tèlman chè pou li. Lè l pèdi prezans de Dye, li santi l tris. E atansyon avèk moun ki atriste paske yo gen yon santiman de kilpabilite. Sa a li pa vin de Dye men li di dyab. N ap kontinye avèk karakteristik yo. N ap bay yon lòt karakteristik de sèl ki bay gou a. Sèl ki bay gou a nan vèsè 5. Matye chapitre 5 vèsè 5, li di sèl sa a, li se yon debonè. Sèl ki bay gou a, sèl sa a se yon debonè. Sa vle di yon konsilyan. Yon moun ki fasil a vivre. Yon moun ki pa yon belike. Se pa yon moun ki anvi fwonse sou moun. Se yon moun ki konsilyan. E sa k fè gen de tanperaman lè w fèt avè yo, ou bezwen kite tanperaman sa a dirije pa Lespri de Dye. Tim LaHaye eksplike sa yo nan liv li a, Le tempérament dirigé par l'Esprit. E ou gen dwa gen yon defo atache ak tanperaman w. Men lòske se Dye, lòske se Lespri de Dye k ap dirije tanperaman w lan, w ap wè ke tanperaman li soumèt anba Lespri de Dye. E sa k fè, le sel qui donne du goût, sèl ki bay gou a, se yon sèl ki konsilyan. Se yon sèl ki fasil a viv. Lè m di w konsilyan, fasil a viv, m pa pale de yon moun ki, piske w fè sa, l pa di w anyen. Men lè l rive lakay li, li monte ti pil li, li monte gwo pil li, epi l al sou do w. Men lè l jwenn patizan li yo, lè l jwenn moun li yo, li monte sou do w, li monte fè ti pil, gwo pil, paske, paske. La moun ki konsa, li kapab yon pat tomat. Li kapab yon pat tomat. La se koulè l ap bay, men li pa bay gou. Pou bay gou, pou se yon sèl ki bay gou. Donk fòk ou konsilyan. Paske gen de bagay yon moun fè w, li konn konnen se egare w egare. Gen de bagay yon moun fè w, li konnen. Donk se yon moun ki kannannan, pa gen nanm, se yon èstèbèdjè w ye. Epoutan, ou konn kisa w ap. ap regle. Ou se yon moun k ap bay gou. Sa vle di lè w kanpe, ou kanpe konsa. Ou kanpe an ami de la croix. Ou se yon zanmi lakwa, e sa k fè ou pa reyaji. Men se pa konnen w pa konnen kijan pou w ta reyaji. E pa fè w pa t ka fè reyaksyon. E reyaksyon w lan l t ap nòmal. E gen de moun ki atake nou. Gen moun ki di nou menm nan, m konn nan evanjelizasyon. M ap pale avèk seri de jèn gason sitou, epi yo di m yo pa ka fè levanjil, paske si yon moun atake yo, fòk yo ta reyaji. Fòk yo ta reyaji. Si yon moun ta frape yo, fòk yo reponn de tic au tac. Men nou menm ki kretyen, nou menm ki se sèl k ap bay gou, se pa reponn nou pa ta reponn de tic au tac. Gen moun ki panse ke se paske Bondye twò lan. Non, Bondye pa twò lan pase sa, non. Bondye pa janm ale avèk lantè. Okontrè, Bondye toujou alè, kèlkeswa lè. Donk, Dye toujou alè. Dye pa janm an reta. Li pa ale avèk lantè. Men m ap di w sa, gen de moun ki atake nou, konn sa k fè n pa atake yo tou espirityèlman? Nou pa livre yo nan men Bondye. Ou konn poukisa? Paske nou tèlman enpòtan pou Bondye. Nou tèlman enpòtan pou Bondye. Gen de moun ki t ap atake nou, nou t ap sèlman site non moun sa yo nan yon priyè. Epi moun sa yo t ap efase sou latè, wi. Men nou, konn sa k fè nou menm nou pa fè sa? E paske gen de fwa, moun sa yo, dezan, twazan, katran, senkan aprè, moun sa a pral vin yon predikatè levanjil. Fòk li vin bay temwanyaj valè moun li te pèsekite. Men piske li pral vin konvèti, donk Dye pa kapab livre moun sa a konsa, byenke l pa konprann levanjil. Moun nan aji an enmi de la kwa, men nou menm nou dwe konsilyan pou n konprann sa. Nou pa dwe bay madichon a moun sa, men omwen priye pou li pou Dye ka fè l gras. Men lè moun sa li pa nan wout Bondye, lè moun sa pa nan wout Bondye, Bondye konn kisa l ap fè. E pa nou k di Bondye sa pou l fè non. Men lè moun nan pa nan wout Bondye, Bondye konn kisa l ap fè. Lè moun kanpe anfas Bondye, Bondye konn kijan pou l manyen moun sa. Bondye konn kijan pou l manyen dosye a. Donk Pòl te kanpe anfas Bondye. Donk Pòl te panse ke donk li ka fè sa l vle. Li ka antre an enmi de la kwa. Pòl panse ke l ka di sa l vle de legliz. Li ka pèsekite legliz de Dye. Donk pandan ke Pòl ap vini pou l pèsekite legliz de Dye, donk sou la wout de Damas, Pòl te rankontre avèk Jezi. Bab pou bab, Jezi frape Pòl, epi Pòl tonbe. Paske pa gen moun ki ka kanpe devan Jezi. M ap di w, wè moun k ap pale w mal la, pa gen moun ki ka kanpe devan Jezi, tande. Ou pa bezwen pale moun sa a mal tou. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen pale l mal tou. Ou pa bezwen priye pou ba l madichon, non. Men Jezi konn sa l ap fè. Paske tout moun ki kanpe anfas legliz Bondye, tout moun ki ap kanpe anfas Bondye, Bondye konn kisa l ap fè avèk yo. Ah, si moun nan pa sou wout pou l konvèti, paske Bondye gen de fason, wi, pou l manyen moun sa. Donk si moun nan pa la pou l konvèti, Bondye konn kòman pou l manyen manm li, Bondye konn kòman pou l touche li, Bondye konn kòman pou l rive sou li. Se yon mechan parèy li ki pral frape avè l. Men se pa nou menm ki pou ba l madichon, se pa nou menm ki pou pa ka viv avè l, men Bondye konn kisa l ap fè. Si w wè w pa ka viv avèk moun, nan tanperaman w wè w pa ka viv avèk moun, ou pa yon sèl, ou pa ka bay gou, ou se yon pat tomat, se koulè w bay. Donk moun ki se ènmi lakwa, yo ka yon pat tomat, men si w se zanmi lakwa, fòk ou se yon debonè, fòk ou konsilyan, fòk ou fasil a viv. Fòk lè moun wè w, yo ka abòde w. E la ou bay gou a. Gen de moun menm evanjelize, ou pa ka evanjelize yo tèlman ou gon fason ou ye, ou pa konsilyan. Ou pa ka preche moun sa yo levanjil. Donk moun ki bay gou a, li pa ka konsa. Gade gen de karaktè ou genyen sè m, gen de karaktè ou genyen frè m, fò w al devan Dye pou di Seyè gen de karaktè m genyen, m santi l pa itil ou, gen karaktè ke m fèt avè l, gen tanperaman m fèt avè l, men m wè l pa itil ou, tanpri Seyè, manye tanperaman sa a. Gade, remanye tanperaman sa a, remanye karaktè sa a pou m ka viv an ami de la croix, pou m ka bay gou patou kote m pase. Les débonnaires, yo bay gou. Au verset 6, toujou Matthieu chapitre 5, nan vèsè 6, sèl ki bay gou a, se moun ki fen e swaf de la jistis. Se moun ki fen e swaf de la jistis. Lè yo di fen e swaf de la jistis, se atitid yon moun ki pa kapab reyaji pou tèt li. Se atitid yon moun ki pa pran defans tèt li. Se atitid yon moun, lè yo atake l, li santi atak la fò sou li, men li pa kanpe anfas moun ki atake l la. Se atitid yon moun ki grangou, li swaf de la jistis. Poukisa yo fè l abi? Yo maltrete l. Gen de moun ki fè w abi, l konnen tout est fini wi. Gen de moun ki fin fè w abi a, li fin fè w abi a, l konnen tout est fini. E kòm si w se yon pitimi san gadò, ou pa gen mèt. Li konn li l fè tout sa, epi kounye a tout sa fini. Men gen yon bagay li pa konnen paske l poko gen Bondye. Li poko konn sa Bondye ye. Donk pandan ke li fè w abi a, epi w al kot Bondye, gen de kou yon moun ba w, kou a fè w mal. Paske se Letènèl ki di, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Sa vle di e pa vanjans lan ki pral fèt non, men se pa mwen ki pou fè vanjans lan. E pa je m pa ka rive sou moun nan non, men e pa mwen ki pou rive sou li. Gen de repons mwen pa bay, se kot Jezi m ale. Gen de repons mwen pa bay, se kot Bondye m ale. Paske Bondye di anyen pa kapab nwi m. Men gen bagay ki nwi m sou latè. M pa ka antre nan ipokrizi pou m pa al kot Leseyè, pou m pa di Seyè, gen de bagay yon moun fè sa nwi m wi. Gen lèt yon moun ap ekri pou voye sou rezo sosyo yo, lèt sa nwi m wi Seyè. Leseyè konn kijan l ap rive sou ou tande. Leseyè konn kijan l ap rive sou ou. Sa nwi m Seyè, paske e ou menm ki mèt latè, se ou menm ki bay moun souf, se ou menm ki bay moun souf. Ou wè tout moun k ap viv sou latè, se Letènèl ki ba yo souf. Letènèl konn kijan l ap rive sou ou. E pa mwen k ap rive sou ou, men mèt lavi a konn kijan l ap rive sou ou. Si w pa la pou konvèti, Leseyè konn kijan l ap rive sou ou. Se Letènèl ki bay souf, tande! Se Letènèl ki bay souf, Letènèl konn kòman l ap rive sou ou. Moun ki swaf lajistis, moun ki grangou lajistis, moun ki pa vle bay tèt yo jistis, men se kot Bondye y ale. Konn sa k pase? Li di, moun sa yo se sèl ki bay gou. E gen tray ou pase anba bouch yon moun. Ou konn tout kòman pou ta soti wi. Paske moun sa k ap vin joure w la, e pa nan inivèsite l aprann jouman. Bon dayè ou menm ou pase nan inivèsite. Bon li menm li pa t al lekòl. Gen de pawòl l ap di w, gen de pawòl l ap di w, gen de pawòl l ap di w. Pawòl yo pike, yo pike, yo pike, yo pike. Yo fè w mal, yo fè w mal, yo fè w mal. Ou swaf pou jistis. M ap di w sa, Bondye p ap dòmi sou sa. Bondye p ap, oh, Bondye p ap dòmi sou sa. Dye nou an p ap dòmi sou sa. Oh, Bondye m nan p ap dòmi. Zye l louvri, l ap veye sou mwen. Bondye w la p ap dòmi. Zye l louvri, l ap veye sou ou. Gen de moun lè yo fin konvèti fòk yo bay yon temwanyaj. Yo pa ka vin konvèti konsa. Fòk yo gen yon temwanyaj. Se sa k fè zye Bondye sou ou tande. Ou mèt kite yo pale men zye Bondye sou ou. Bondye m nan p ap dòmi. Zye l louvri, l ap veye sou mwen. Zye l louvri, l ap veye sou ou. Heureux celui qui a faim et soif de la justice. Se yon sèl ki bay gou. Yon moun ki pa ka aji pou kò l. Yon moun avan l fè yon bagay, l al kot Leseyè. Yon moun pase pou l ta poze aksyon, l al kriye nan pye Bondye. Gen de wont ou fè yon moun, li pa aji. E paske l pa ta ka aji non, men li gen yon mèt. Alelouya. Li gen yon mèt, l al kot mèt li. L al kot mèt li. Zye Bondye sou ou tande. Zye Bondye sou ou, paske w se yon sèl ki bay gou. Ou se yon sèl ki bay gou. Zye Bondye sou ou. Sèl ki bay gou a, li se yon konsilyan. Sèl ki bay gou a, li fen e swaf de la jistis. Sèl ki bay gou a, li se yon mizerikòdye. Mizerikòdye. Lè yo di mizerikòdye, se moun ki akòde padon a moun ke l ta dwe pini. Se moun ki fè gras a moun ki merite sanksyon, a moun ki merite pinisyon. E l gen kapasite Li gen mwayen pou l pini an. Li gen mwayen pou l pini moun nan. Men l fè gras avè l. Gen moun ki panse se yon tòchon pye l ye pou sa. Non! Nou pa tòchon pye paske nou se yon sèl ki bay gou. E sa k fè konsa nou ye. Bon kouraj tande frè m. Bon kouraj tande sè m. Ou wè nan fanmi w gen moun ki pran bout tòchon pye. Paske ou toujou fè yo gras. Kote pou ta kwense yo a, kote pou yo ta bare yo a, ou fè yo gras. Nan zòn nan sou katye a. Gen moun wi ki pran bout tòchon pye paske ou toujou fè yo gras. Kote pou ta bare yo a, kote pou ta kwense yo a, ou fè yo gras. Men m ap di w sa, yo konnen w sou Bondye tou tande. E la ou bay gou a. Yo konnen w se zafè Bondye. Yo konnen w se moun Bondye. Paske si w pa fè sa, konn sa yo pral di? Yo pral di, gade moun sa, sou li m te konte a. Ou wè jan w ye a? Ou wè jan yo di w y ap pale w la? Gen moun se sou ou yo konte tande. Jou w ta fè sa, ou konn sa k ap rive? Gen moun k ap di yo p ap konvèti ankò. Gen moun k ap di yo p ap janm konvèti ankò. E sa k fè gen moun k ap veye sou ou tande. Gen moun k ap gade sou ou. Tande piske se zafè Bondye w ye. Kontinye bay gou tande. Kontinye bay gou. Pa okipe moun, kontinye bay gou. Kontinye yon moun ki gen konpasyon a moun ki nan mizè a. Soulaje moun nan mizèrikòd. Paske sa gen de moun ou jwenn, gen de jan w di l bonjou, ou leve tèt li. Ka pa konn sa, gen de moun jan w di l bonjou a, li santi l moun. Kontinye fè sa tande. Paske gen de moun yo pa jwenn bèl bonjou sa yo. Gen de moun jan w di l, Bondye beni w sè m, Bondye beni w frè m, pase yon bòn jounen. Gen de jan w di l bonjou, li santi l soulaje. Kontinye soulaje moun tande. Gen de moun ou gen dwa ba l kòb men l pa soulaje, paske jan w ba l kòb la, men. Gen de moun ou ba l lajan wi men l pa soulaje, men gen de jan w pale ak yon moun, ou soulaje moun nan. Sa vle di w se yon sèl ki bay gou. Kontinye bay gou tande. Ou mèt soulaje moun, e nan soulaje moun konsa, Dye ap soulaje w ou menm. Nan soulaje moun konsa, Dye ap soulaje w, Dye ap pase men sou ou. Nan soulaje moun konsa, Dye ap soulaje madanm ou. Nan soulaje moun konsa, Dye ap soulaje mari w. Nan soulaje moun konsa, Dye ap soulaje pitit ou. Nan soulaje moun konsa, Dye ap soulaje manman w, l ap soulaje papa w, l ap soulaje w, l ap soulaje, l ap soulaje fanmi w. Nan soulaje moun konsa, Dye ap soulaje w tou. Kontinye soulaje moun. Fè kè moun kontan. Jodi a, gen moun ki nan bezwen wi. Men gen de jan w bay moun nan, malgre l nan bezwen, kòmsi kè l fèmen pou l pran sa w ba l la. Men gen de jan tou w salye yon moun, gen de jan w pale ak moun nan, verite w fè kè moun nan kontan. Gen jan w di moun bòn jounen, kè moun nan kontan. Paske moun sa jwenn yon bagay. Sa vle di se yon sèl ki bay gou, ki bay bonjou sa. Kontinye fè moun kontan tande. Kontinye met moun nan lajwa. Men gen moun se atriste yap mache atriste kè moun. Se atriste yap atriste kè moun. Men ou menm kontinye pale ak moun pou mete yo nan lajwa. Kontinye ap pale ak moun pou retire chagren, pou retire tristès. Alelouya. Moun ki se sèl e ki bay gou a, li se yon konsilyan. Li se yon moun ki fen e swaf de lajistis. Li se yon mizèrikòdye. Li se yon moun ki gen kè pur. Sèl ki bay gou a, li gen kè pur. Sa vle di e pa sèlman chante l ap chante, men se yon moun ki dakò pou l viv de la sanctification. Li se yon mizapa pou Dye. Li se yon moun ki mete l apa pou Bondye. Li se yon moun ki dakò pou l sèvi Bondye. Toutan malgre jan sa ye, malgre tan an se yon tan difisil, lè zye manman pa sou li, lè zye papa pa sou li, lè pa gen moun ki pou voye zye sou li, men l konnen patou kote li ye, zye Bondye sou li. Li se yon moun ki mete l apa pou le service de Dieu. Lè zye pastè a pa sou li. Pa ekite kote w ye. Kote w ye la pa gen moun ki konnen w k ap wè w. Men lè w konnen zye Bondye sou ou, ou dakò pou viv an senserite avèk Dye. Ou dakò pou gen yon kè ki pur. Ou dakò pou viv dans la communion avec Dieu. Ou dakò pou viv dans la sanctification. Fè kè w kontan. Malgre tout sa, Dye wè w e l konte sou ou. Se yon bagay ki bon wi, lè zye Bondye sou yon moun. Se yon bagay ki bèl wi, lè zye Bondye sou yon moun. Lè anpil moun pa konnen l, lè anpil moun ap pale l mal, epoutan l gen yon kè ki pur. Lè moun pa konprann li, epoutan l gen yon kè ki pur. Yo pale de yon jèn fi ki t ap viv de la sanctification progressive, ki t ap viv yon fason pou fè Bondye plezi. Men gen moun ki pa menm konprann sa. Gen moun ki pa menm konprann sa. Epi yon lè, gon sèvitè, yon mesye, m di yon mesye pito, ki nan yon legliz, ki wè sè a ap soti nan yon otèl. Lò moun k ap koute m aletranje, mo otèl la, kèk fwa, li gen yon movèz konotasyon ann Ayiti, kèk fwa. E pandan ke l ap soti nan otèl la, mesye a pa menm al mande l, pale avè l, fè ti koze avè l. Li kouri vann ba al kot pastè a. Al di, pas m wè sè entèl ap soti nan otèl. E pastè a pa t twò konprann pou t al rele sè a, pou pale avè l. Pas rele, rale komite l. Li rale sè a. Epi l di sè, tèl dat, tèl dat a tèl lè, yo te wè w ap soti nan otèl, nou eskominye w. Lè sèvant lan leve men l pou l pale, yo di w pa gen lapawòl. Ou eskominye. Epoutan se te yon sèvant ki te fidèl avèk Bondye, ki te kè pur. Malerezman, malerezman, mwen menm sa a m pa t ap kite l rive m. Pati sa a m pral di w la, m pa t ap kite l rive m. Malerezman, sèvant lan ruinée par la tristesse, par le chagrin. E chagren, tristès, pèn pote l ale, li mouri. E sèvant sa a mouri. Direktè otèl la te prezan e te pran lapawòl. Li pale depi ki lè otèl la egziste e depi ki lè sèvant sa a t ap travay nan otèl la. E l di depi sèvant sa a antre nan otèl la kòm sekretè, li di otèl la an sekirite. Alelouya! Depi sèvant lan antre nan otèl la kòm sekretè, otèl la an sekirite. Donk, m ap di w sa, gen moun ki ka mal konprann ou wi, men depi w ap travay pou Bondye, w ap bay gou kanmenm. Paske gen moun gen yon payen k bò kote w la k ap veye sou sa. W ap bay gou kanmenm. Wè, sèvant lan te bay gou. Se yon sèl ki bay gou. Patwon an pa t ko konvèti non, men l te kwè ke se yon moun ki t ap sèvi Bondye ke l ye. Sa fè bay gou, menm si gen moun ki pa konprann ou, ou mèt bay gou tande. Men afè mouri a, ou pa t dwe kite chagren di yo. Wè, menm si yo di sa, ou mèt mete w an jwa, paske gen yon lè Lesenyè ap montre ke e pa t sa w te ye vre. Sa ou panse a, e pa li ou te ye vre. Amen, amen, mete m nan chagren jiskaske m mouri. M pa sa vre. Moun ki se sèl ki bay gou a, li se yon konsilyan, yon debonè, li se yon mizerikòdye, li se yon moun ki fen e swaf de la jistis, se yon moun ki gen kè pur, se yon moun ki pwokire lapè. Nan vèsè 9 la. Se yon moun ki pwokire lapè. Sa vle di, yon moun ki pwokire lapè, se yon moun ki resevwa lapè dabò. Dabò, fò l resevwa lapè. Fò l jwenn lapè nan men Jezi. Jezi ki donne la paix et qui donne la paix pas comme le monde. Pas comme le monde. Lemonn di yo bay lapè. Lemonn di yo bay lapè. Men poutan, pa gen lapè vre. Pas comme le monde. Pas comme le monde donne. Lè w fin resevwa lapè, kounye a ou kapab pwokire lapè. Ou anpè avèk tèt ou, ou anpè avèk Dye. Kounye a, lè w anpè avèk tèt ou, anpè avèk Dye, ou ka anpè avèk moun ki bò kote w. Paske ou pwokire lapè. Lè Jezi, ou resevwa Jezi, ou resevwa lapè. E kounye a, piske w pwokire lapè, ou kapab anpè avèk moun ki bò kote w. Sa ka rive moun ki bò kote w la pa anpè avèk ou, men ou menm ou anpè avèk moun ki bò kote w. Se yon moun ki pwokire lapè, sèl ki bay gou a. M ap site de lòt yo pou ou paske lè a rive sou mwen fò m ale. De lòt yo, sèl ki bay gou a, ce sont les persécutés pour la justice. Ce sont les persécutés pour la justice, pour la cause de l'évangile. Paske m ap preche levanjil, moun soti pou l pèsekite m. Yon sèl ki bay gou. Amèn wi. Ceux qui sont persécutés pour la cause de la justice. De lòt yo, youn se ceux qui sont persécutés pour la justice, lòt la, ceux que l'on outrage, persécute et de qui on dit faussement à cause de l'évangile. Bon kouraj! Bon kouraj! Paske gen pawòl yo di de ou an verite sa frape w. Gen jan moun pale de ou an verite sa frape w. Paske sa yo di a e pa sa w ye vre. Jan moun panse w la e pa sa w ye vre. Men bon kouraj! Ou pa bezwen touye tèt ou pou sa. Paske Bondye konnen w la. Ou pa bezwen touye tèt ou pou sa. Paske Bondye konnen w la. Ou pa bezwen bay vag pou sa. Bondye konnen w la. E Dye konnen w la. Li tèlman konnen sa ap rive. Li di menm jan yo te pèsekite pwofèt yo, e konsa tou yo gen pou yo pèsekite nou. Men gras a Jezi, pèsekisyon yo, se pa pou mwen sèlman y ap vini. Pèsekisyon yo, yo p ap vini pou mwen sèlman. Paske si Jezi te pèsekite, mwen gen pa a la soufrans de Kris. Sa vle di sa pa gade m, piske se levanjil m ap fè. Sa yo di m nan e pa sa m ye vre. Jan yo panse a e pa sa vre. Men se Jezi k fè konsa. M ap di w sa, Jezi gen pou l pran defans mwen. E menm si sa ta rive, e konsa pou m ta mouri, men m ava rejwi avèk Bondye. Men kanta kite levanjil, mwen p ap kite sa. Kanta bay vag, mwen p ap bay vag. Kanta di m ap kite sa, non, mwen p ap kite sa. M ap toujou konekte avèk Bondye. Menm si gen soufrans lan vre, menm si yo pale mal la vre, menm si yo di sa vre, men m ap toujou konekte avèk Bondye. Yo ka di sa de ou, men yo pa ka retire levanjil ki anndan w lan. Yo ka di sa de ou, men yo pa kapab separe w avèk Jezi. Yo ka di sa de ou, men yo pa ka retire gras ki anndan w lan. Yo ka di sa de ou, men yo pa ka retire onksyon anndan w lan. Yo ka tante pou tiye w, men yo pa ka retire Jezi anndan w. Men ke Jezi ba w fòs pou kontinye lite. Ou nan soufrans, se vre. Ou nan tribilasyon, se vre. Ke w kontinye lite, ke w mare kòt ou sere. Jan Batis te nan dezè a, li te gen yon sentiwon pou l te kapab travèse dezè la, kote l te jwenn siwo myèl pou l te kapab fè nouriti l nan dezè w ye a. Ke Letènèl ba w sentiwon, yon sentiwon tou nèf pou travèse dezè a, pou anyen pa retire w, pou anyen pa dekonekte w. Ke gras e pè de Dye avèk ou.